Said many times that the U.S. is doing far better than any other country when it comes to testing. Yes. Why does that matter? Why is this a global competition to you if every day Americans are still losing their lives and we're still seeing more cases every day? Well, they're losing their lives everywhere in the world. And maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please. Sir, why are you saying that to me specifically? I'm telling you. I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that. That's not a nasty question. Please go ahead. Why does it matter? Okay, anybody else? Please, go ahead in the back, please. I have two questions. No, it's okay. But you pointed to me. I have two questions, Mr. Next, President. Next, please. But you called on me. I did, and you didn't respond, and now I'm calling on Sorry, I just the young lady in the back, please. I just wanted to let my colleague finish. Okay. But can I ask you a Ladies and gentlemen, thank you very much. Appreciate it. Thank you very much. Dènyè kesyon. Mwen renmen sa. Mesye le Prezidan, Michel Antoine, m ap travay nan radyo Melody FM. M ta renmen w eksplike nou, de fason klè, presiz, si sa p ap deranje w, sa k te pase nan rankont swa avèk lakay Premye Minis lan. Sa pa enterese w konnen ki bò m te wè plis timoun toutouni avèk pousyè nan tèt yo? Sa pa enterese w? Sa pa enterese w konnen konbyen kòb nou ka jwenn nan Alba? Sa pa enterese w konnen si n ap vote yon lwa nan palman an pou ke lekòl, 903 mil timoun k al lekòl gratis jodi a, pou yo ka toujou al lekòl gratis, menm si Prezidan Martelly pa la ankò apre 5 an? Sa pa enterese w pou konnen ki ajanda lejislatif nou? Sa pa enterese w pou ta poze kesyon pou wè kijan ke n ka fè palman egzekitif la fè yon sèl pou pèp la sispann soufri? Sa pa enterese w? Oubyen w pa anvi di nou konpliman paske lè w ap antre èpòt la, la wè tant yo kòmanse leve? Ou p ap janm fè nou konpliman? Il a également profité de cette occasion pour faire le point sur la demande formulée.